Bonswa, bonjou tout moun e tout fanatik Yayo Show, tout fanatik Jean Rony Alcius. E jodi a se yon reyèl plezi pou nou, sa fè lontan ke nou pa pote yon ti bout videyo pou nou. Men jodi a se yon reyèl plezi, se yon grann jwa pou nou kapab vin dyaloge ansanm avèk tout fanatik nou yo e pou nou kapab pote bon enfòmasyon pou nou. E pa bliye, ou menm ki pral gade videyo sa, ou menm k ap gade videyo sa, e sèl mwayen ke ou kapab ede nou se lòske ou abòne ansanm avèk chanèl lan, ou pataje, ou like, lè sa a w ap ankouraje nou pou nou kapab kontinye fè travay ke n ap fè a. E lè sa a tou, w ap sove lavi yon moun ki ta bezwen bon enfòmasyon sa yo, ki kapab pèmèt yo tande enfòmasyon sa yo tou lè w pataje e videyo nou yo. Pa bliye, avan w kontinye, tounen sou videyo an, bay yon like, abòne, pataje. Enfòmasyon jodi an nou pote pou ou se yon enfòmasyon k ap fè yon pil tole sou rezo sosyal yo. E kisa l ye? E nou konnen ke Ayisyen sa fè kèlke ane, 2 ane omwen depi Kopa te mande viza tranzit pou, Panama te mande viza tranzit pou fè skal lakay li. Mentnan, posiblite ke n te genyen se te Pewou epi Kolonbi. Nou konnen Ayisyen yo vwayaje anpil Kolonbi, fè skal Kolonbi paske se Avianca, epi lòt konpayi ki fè Kolonbi Brezil kounye a ki se Viva Airlines. Dakò? Ebyen, nan moman sa yo la, te gen anpil pale, anpil ke Kolonbi li mande viza tranzit pou Ayisyen k ap fè skal lakay li. Gen anpil moun ki pa t kwè, gen anpil moun ki te kwè. Mwen menm lè m te tande sa, e mwen ti jan fremi, mwen pa t eseye kwè. E avan, paske avan m pote videyo an pou nou, mwen mennen enfòmasyon, mwen chèche enfòmasyon ki sur, èske se konfime, èske se vre oubyen non. Ebyen, se konfime. Kolonbi, pou yon Ayisyen kapab fè skal Kolonbi, se konfime w ap bezwen yon viza tranzit. Nan kèlkeswa peyi kote w prale a, depi se Kolonbi w ap pase pou fè skal, depi se Ayisyen ou ye, ou pa gen viza tranzit, ou p ap kapab anbake. Se pa pwoblèm nan, se pa lè w rive Kolonbi y ap voye w tounen. Depi nan èpòt kote w pral anbake an, y ap mande w viza tranzit sa. Si w pa genyen l, ou p ap kapab anbake. E mwen te eseye, m te kapab konfime sa, antre an kontak ansanm avèk anbasad Kolonbi an ki Brezil, etant Brasilia. Maten an mwen te rele yo. Mwen pale ansanm avèk yo, selon enfòmasyon an, e se yo menm menm ki konfime m, ki di m wi, tout moun ki gen nasyonalite ayisyen k ap pase Kolonbi, depi jodi an premye out lan, nou bezwen yon viza de tranzit. Lòt kesyon ke m te poze yo, si nou bezwen yon viza de tranzit, ki manyè, ki fason ke nou kapab fè pou nou kapab twouve viza tranzit sa a? Èske se yon viza online, menm jan anpil moun ap di, e se yon viza online, se yon viza k ap trè fasil, yon viza an liy, se pa vre. Li p ap an liy. Yo te di mwen, pou m kapab jwenn viza sa a, si m Brezil, mwen pwale, si m nan jiwon, si m nan anviwònman San Paolo, mwen pwale nan konsila San Paolo, ki Kolonbi San Paolo an, epi y ap ban m tout enfòmasyon, y ap ban m viza an liy sa a. Mwen mande yo, e si moun nan yon lòt peyi? Yo di nan konsila peyi kote moun nan ye a, depi Kolonbi gen konsila a, la, li pral nan konsila pou l kapab jwenn viza tranzit lan, avèk biyè peyi kote l prale a konfime, epi aprè sa y ap di l ki dokiman ke l ap gen bezwen. Sela vle di ke, e se yon enfòmasyon ki konfime, sa se mwen menm menm ki te pale ansanm avèk e anbasadè Kolonbi a, etat Brasilia jodi a. Mwen te rele nan anbasad la, mwen pale ansanm avèk yo, dakò, pa telefòn. Malerezman, mwen pa t anrejistre e apèl sa a ke m te pale Kolonbi an, men mwen pwale e m ap poste a ki lè m te fè apèl la pou nou nòmalman, nimewo m te rele an. Men mwen te eseye rele e yon lòt konpayi ki rele Viva Airlines, ke anpil Ayisyen kòmanse vwa te kòmanse vwayaje ladan li, ki soti Repiblik Dominikèn, Punta Cana, ki rantre Brezil. Mwen gen kliyan k ap vwayaje nan konpayi sa a, Viva Airlines. Mwen te eseye rele konpayi an tou, pou m te kapab konfime sa, ebyen konpayi an konfime m osi, se non konfime. Malgre se ladan mwen te achte biyè an, m mande yo si Ayisyen ap ka vwayaje, moun ki te achte biyè yo kòman sa ap ye. Malerezman, yo di se avèk ajans lan ki te fè biyè an pou m rantre an kontak, ebyen moun nan li p ap kapab anbake san ke li pa gen viza tranzit lan nan Viva Airlines nan jou moun sa ap vwayaje an. Kòm se mwen menm ki te fè biyè an, e m ap chèche rezoud sa pou kliyan an, pou n konn kòman sa ap ye, paske se nan ajans mwen biyè an te fèt. Men mwen te jis rele Viva Airlines, se jis pou m te kapab konfime reyalite an, èske sa k ap fèt lan, sa k ap di an, èske se sa l ye? Ebyen yo di m wi se konfime. Mentnan, m ap pase vokal Viva Airlines pou nou, kote mwen t ap pale ansanm avèk yonn nan moun ki otorize yo, kisa yo te di m? An nou tande vokal la ansanm. Tonton, o que acontece? E estou escutando que a Colômbia pede visto de trânsito para os haitianos. Mas eu tenho uma pessoa que vai viajar 10 de agosto, saindo da República Dominicana para São Paulo, Guarulhos. Então eu liguei no Viva para saber, para confirmar essa informação, por favor. Tá, mas qual informação é? Pode repetir porque não entendi. Então tá, deixa eu te dar na viva voz. O que acontece? Eu tenho meu irmão que vai viajar de República Dominicana para Guarulhos, na Viva Aérea, dia 10 de agosto. Então, como agora a Colômbia pede visto de trânsito, né, para que os haitianos façam escala em Colômbia. Mas não sei se essa informação está confirmada ou não. Por isso eu estou ligando na Viva para saber mais sobre informações, se Viva sabe também essa informação. Sim. Então tá. Mentnan, m ap pran yon dezyèm mesaj. Ele indicou que sim, precisa de um visto para Colômbia, com passageiros de Haiti. Ah, tá aí, tá aí. E as pessoas que já comprou passagem antes dessa declaração, o que vai fazer agora, por favor? Tá, você tem o código da reserva? O código da reserva eu tenho sim. Ok. Mentnan, nou wè ke sa se Viva Airlines ki t ap pale ansanm avèk mwen, Viva. Mwen te rele yo pou m te ka konfime. Men maten an, mwen pa t gentan anrejistre vokal, mwen pa t gentan anrejistre apèl ansanm avèk konsila, anbasad Kolonbi nan Brasilia. Dakò? Men se konfime, e jodi a gen anpil moun ki t ap anbake, yo pa kite yo anbake. Mezanmi, bagay la ti jan rèd pou nou. Tout moun k ap al achte biyè, ki t ap achte biyè soti Repiblik Dominikèn pou ale Meksiko oubyen pou vin Brezil, pa achte nan konpayi sa yo mentnan, si ou konnen ke ou p ap jwenn viza tranzit lan. Se Alpha Turismo ki pote konsèy sa yo pou nou. Mentnan, si nou bezwen yon biyè pou nou pa fè eskal Kolonbi, pou nou pa fè eskal Panama, nou kapab toujou antre an kontak ansanm avèk Alpha Turismo nan nimewo sa ke nou pral mete anba live lan, epi n ap fè w jwenn biyè nan Latam, nan Latam oubyen nan Gol. Men nou menm ki pwale Meksiko tou, nou ka toujou antre an kontak ansanm avèk Alpha Turismo, l ap fè nou jwenn biyè tou ki p ap pase ni Meksiko, ki p ap pase ni Panama e ki p ap vòl dirèk osi pou nou kapab rive nòmalman Meksik. Dakò? Se te tout konsèy sa yo m te pote pou nou e se enfòmasyon sa yo m te pote pou nou. Pa bliye desann, pa bliye ale san ke ou pa abòne, san ke ou pa pataje, san ke ou pa like. Dakò? Mèsi, mwen renmen nou anpil. Tchaw tchaw!